Ayisyen parèy mwen yo, kòman nou ye? Mezanmi, jodi a la nou vin pale de yon bagay ki vrèman enpòtan. E se petèt pou ou menm, li ka pa gen enpòtans, men lè moun kòmanse tonbe tankou poul nan peyi a, anba zye nou epi pou n ap gade yo, se lè sa nou pral wè ki enpòtans sa m ap di jodi a la te genyen. Mezanmi, nou rive nan yon kafou kote ke viris sa ki rele kowona a, l ap bay anpil pwoblèm nan mond lan. E nou kapab remake, mezanmi, nan peyi ki pi avanse pase nou sou tout fòm yo, ki kantite dega ke li fè. E jan de dega sa yo li fè yo, mezanmi, kite m rasire nou, kite m di nou ke se pa lòt bagay ke menm jan nou menm Ayisyen jodi a la, n ap konpòte nou ki rann ke dega sa yo fèt. Paske premye bagay pou konprann nan karakteristik viris sa, lè w pran l, li pa manifeste a lenstan menm. Donk, ou sipoze omwen pase 14 a 5 jou kote ke li pral kòmanse manifeste. Ebyen, se menm ka ki te rive an Itali, Etazini, Chin. Kisa ki pase? Ebyen, lè de twa grenn moun gen maladi a, pèsòn moun pa bay sa enpòtans. Pèsòn moun pa pote atansyon a sa. Piske se de grenn, twa grenn, senk moun, sèt moun ki genyen. Men, sa yo pa konnen se ke, a chak fwa yon grenn moun li enfekte, menm si ke w santi w an sante, sensèman, ou pa an sante, paske ou gentan enfekte. E afòs ke w rete, w ap pran lari, w ap sikile, anben, w ap bay moun li. E imajine w, ou menm sèlman, si w arive kontamine 10 moun, e 10 moun sa yo tou, yo enkonsyan, paske yo panse ke yo an sante, e tandike yo gentan kontamine. Enben, lòt 10 moun sa yo, yo chak grenn kontamine 100 moun, ensidsuit. Lòt 100 moun sa li menm, li panse ke yo an sante, epi konsa. Enben, se konsa maladi a li menm li pwopaje. Enben, se nan rezon sa, optik sa yo di nou, mezanmi, rete lakay nou, se sèl fason pou nou kwape kont maladi a. Dezyèm pwen ke m ap touche avèk nou sou kesyon maladi sa, se kesyon Leta a, mezanmi. Jodi a la, nou tout konnen nou gen yon Leta gagòt. Nou tout konnen nou gen yon Leta k ap bwè kòb yo, yon Leta ki bwè kleren, yon Leta ki bwè bikou, la vle di ki pa bay anyen enpòtans pou yo. Jodi a la, premye kesyon m ta renmen poze nèg sa yo, ki swadizan Leta yo, olye pou nou te kreye de lopital isit an Ayiti, nou te pran kòb nou, n al envesti l nan lòt peyi, al fè gwo biznis, gwo magazen, gwo otèl nan lòt peyi. Enben, jodi a la, kowonaviris nan peyi a la, si toutfwa nou rive pran l, di m non, ki kote ou prale? W ap vwayaje? Ou pral pran swen lòt bò? Enben, se rezon pou m moutre nou ke nou rive nan yon moman pou nou konprann ke nou menm antanke Leta, nou twò bèt, nou twò enbesil, nou mal pou nou mouri. Paske jodi a la, mond la fè fas, tout koukouj klere pou je yo. Chak otorite, se lakay ou la pou gade. Ou pran maladi a lakay ou, frè m, se lakay ou ki pou swanye w. Pa gen de kesyon kounye a la, ou pral deplase pou nan ale nan yon lòt peyi pou pran swen. Donk, m panse kowonaviris ta sipoze youn nan bagay, demen, si l pase Ayiti, priye Bondye pou l pa fè anpil, anpil mò menm jan li fè nan lòt peyi yo. Se youn nan bagay ki ta sipoze fè nou menm nou pran konsyans de eta nou, pou nou gade jodi a la, avèk kowona, pou nou pran egzanp, pou nou di, kèt mesye, si sa pase nan peyi a, mesye, enben, se youn nan rezon pou m ta kòmanse vrèman, reyèlman, envesti nan peyi m, paske gen de bagay k ap vini, se la a, se sa w te fè jodi a sou tè sa a, sou ti bout tè pa w la, se li w ap kapab itilize. Jodi a la, gen anpil nèg la ki ta renmen al aletranje, men yo pa asire, paske yo konnen ki jan bagay sa ap ravaje lòt kote. Ebyen nou menm, antanke popilasyon an, Leta, se yon Leta bwè kòb li ye. Li p ap ka reponn avèk bezwen nou. Nou mèt kwè m. Si se pa nou menm ki chwazi mete prensip yo an aplikasyon, nou respekte règ dijyèn yo, ebyen n ap mouri pou de boul je nou. E konsènan de moun k ap rele Bondye yo, mezanmi, se enpòtan pou nou priye, se enpòtan pou nou rele Bondye. Men, sa m vle nou konprann, lòt peyi ke viris la frape a, moun ki mouri yo, se pa paske yo pa t ap sèvi Bondye, se pa paske yo pa t ap priye tou. Men esansyèl la, se ke Bondye ka epanye w nan maladi sa. Men ou menm tou, ou pa sipoze twò inyoran, ou pa sipoze twò tèti. Ou sipoze respekte règ yo. Paske Bondye ap prezève w. Men ou menm tou pa ka pot tèt ou bay maladi a. Ou pa ka al ekspoze w bay maladi a. Donk, Bondye menm di w sa. Si w ap priye, fò w veye. Donk, nou ka pa konprann tèm nan. E li gen diferan, divès fason, padon, nou kapab entèprete l. Men esansyèl la, se ke w ap priye Bondye, men w ap swiv tout prensip ke yo mete pou nou kapab obsève yo. Paske se sèl mwayen pou nou kapab kwape maladi a, mezanmi. Ede medsen yo. Paske a chak fwa gen yon ka, e nou menm nou chwazi ret lakay nou, se yon chans nou ba yo pou yo pran swen sa ki gentan la yo. Men si toutan n ap ogmante, ebyen kwè m, 1, nou pa gen materyèl, paske yon peyi tankou Dayiti, Ayiti, nou pa fabrike anyen. Se enpòtasyon, se bagay nou enpòte. Donk imajine w jodi a la, nan mond lan la, tout peyi se klere pou je yo, pa gen moun k ap voye materyèl swen medikal ba ou. Petèt kèk grenn moun ki ka chwazi fè yon jès. Men de tout fason, si bagay sa la ta tonbe Ayiti vre, e jan l ap fè ravaj nan lòt peyi yo, mande Dye padon, li ta vin kòmanse fè ravaj Ayiti. Nou pa wè? Nou tout ap mouri tankou poul. Donk esansyèl la, pou w soti, ou gen yon ijans ki fè w soti. Paske nou konnen, an Ayiti la, mezanmi, kwè m si nou vle, nou pa ka bay tèt nou manti. Leta mande pou nou fè karantèn, men mezanmi, ki èd, ki soutyen yo pote bay popilasyon an? Nèg la gon bwa moto. Se vre nou pral di se inyorans, men se pa inyorans. Chak jou m ap di nou sa. Se pa inyorans ki touye Ayisyen. Se bezwen, se nesesite ki touye Ayisyen an. Paske li nan bezwen, li nan nesesite, mezanmi. Gen moun mwen menm mwen tande ki di, avèk pwòp zòrèy mwen, pito kowona touye yo ke se lafen ki touye yo. E se pa manti. Jodi a la, Leta mande moun yo pou yo fè karantèn. Men, ki soutyen nou pote ba yo, mezanmi? Moun nan li menm e nan mache a l konn ale pou l fè ti kòb li, pou l rantre manje, pou l bay pitit li. Èske l ka chita lakay li, l ap gade timoun yo nan je k ap mouri grangou, epi pou l pa pran lari? Donk, li oblije ekspoze l, li oblije pot tèt li bay maladi a. Nèg la li menm se yon bwa moto ki nan men l pou l fè 2 gouden nan lari a. Oke, menm si l ta fè yon semèn karantèn, 2 semèn karantèn, men èske l ap ka fè 3? Moun sa yo mande fè karantèn nan, èske y ap ka fè 40 jou? Èske y ap ka fè 50 jou? Èske y ap ka fè yon mwa? Èske y ap ka fè 2 mwa? Donk, Leta, mezanmi, pran responsablite nou. Dezyèm bagay mwen menm, twazyèm bagay alò m anvi di, se konsènan swadizan m wè gen nèg k ap pran kòb nan men Leta pou yo fè spòt odyo pou mobilize. Men nan moman sa mezanmi, se youn nan moman pou Ayisyen ta kole zepòl. Se pa youn nan moman pou lajan ta twò enterese nou. Ayisyen nou gagotè twòp. Ayisyen nou pwofitè twòp. Moman sa la se moman pou tout moun ta sere koud yo ansanm. Hein, gen nèg mwen wè swadizan Leta siyen 500 mil goud ba li pou l fè yon spòt. Mezanmi, kòb sa nou te ka pran nou envesti l yon lòt fason. Poukisa nou pa kòmanse achte la pwodui alimantè, mete an stòk la? Si maladi sa vre kòmanse gaye sou popilasyon an pou nou reponn a bezwen yo. Jodi a la kowona gen dwa pa touye nou wi, men konsekans kowona a ka pi grav wi. Moun yo ka pa ka manje apre sa wi. Ha! Fò n panse a sa wi mesye. Panse ak kowona a se youn, men nou wè fò n panse avèk konsekans maladi a tou wi. Paske jodi a la, ekonomi mondyal la, li pran kou. Donk, lè w se yon peyi ou pa t ap pwodui, e jodi a la se enpòte ou te konn enpòte. Donk fò w konprann bagay yo p ap vin menm jan an non, yo p ap vin nan menm sak la non. Donk kounye a mesye, fò n kòmanse panse. Agrikiltè yo, fò n wè kòman n ka kòmanse akonpanye yo kounye a la Leta pou nou ba yo semans, pou yo kòmanse kiltive latè wi, paske bagay la pral di wi. Men jodi a la nou ka pa wè sa, men bagay la pral di wi. Donk mesye, pran responsablite nou mesye, ede moun yo, paske se nou menm ki gouvènman, se nou menm k ap dirije, donk se nou menm ki pou panse dabò a popilasyon nou an. E nou menm ti pèp la, sa mwen menm mwen toujou di nou, rete vijilan, paske pa gen moun sensèman k ap panse pou nou. Nan moman sa la, chak grenn moun se klere pou je yo. Se vre petèt Leta a ka vle fè efò, bon, nou pa konnen, nou pa ka di sa n pa konnen. Men esansyèl la, fè pati pa w la, Bondye ap fè pati pa l la, Leta li menm l a fè pati pa l la. Abòne w avèk chanèl sa, afin ke ou kapab toujou gen dènye enfòmasyon nou yo, e n ap toujou la pou nou pote ti konsèy pou ou. E pa bliye, si sa enterese w, si w vle yon lòt moun tande bòn nouvèl sa, pataje l, pa ezite pataje l sou WhatsApp, sou Facebook, konsa w ap ede mesaj la ale pi lwen.